Lapolis nan Florida arete atis K-Dilak. Men bagay la bokou pi grav ke sa ou ta ka imajine. Youn nan bagay ki pi tris nan sa k rive K-Dilak la, se paske aksyon l poze a ka lakoz li gen yon kazye jidisyè kriminèl de manyè pèmanant. Donk, ki p ap janm efase nan dosye l. Paske sa k rive a, yo konsidere l kòm yon deli o dezyèm degre. Kisa bagay la ye egzakteman? E kòman on moun ka evite tonbe nan kalite pyèj sa a? M rele l pyèj, ou pral wè poukisa. Bonjou, bonswa entènèt, kouman nou ye? Mwen se Kesnel Dorlean. Se yon plezi pou m enfòme w. Daprè enfòmasyon ki disponib ke plizyè medya pibliye, Dessalines Joubit, alyas Kadilak, malerezman t ap kondwi, Lapolis rete l, men ta sanble li pa kanpe. Bon, petèt swa l pa konprann, oubyen li konsidere ke se pa two grav, men bagay la bokou pi konplike ke sa. Premyeman, ann gade yon bagay. Ann sipoze ke ou nan lari, lannwit, w ap kondwi, ou nan yon zòn petèt ki pa menm gen twòp limyè, pa gen twòp aktivite. Epi, ou tande yon sirèn dèyè w la. An prensip, depi polisye a ba w sirèn, li ba w limyè, fò w ralanti epi kanpe. Se paske l sispèk gon bagay ki pa byen mache, li vle abòde w pou l poze w kèk kesyon. Sa ka rive li sispèk w ap fè twòp vitès, oubyen tou, li sispèk fason w ap kondwi ou gèlè gon tafya nan tèt ou. Men gon lòt ka k pi grav ki ka rive. Se paske gen anpil lòt malveyan tou ki itilize teknik sa a pou yo ka fè dè zak malonèt. Kounye a, men ou menm ki vin nan yon sitiyasyon konplike, gon machin ki dèyè w la, ki ba w sirèn, ou pa konn si pou w kanpe, si pou w akselere. E se la bagay la vin pi danje a. Si w pa kanpe, ou gen tout chans ou pral fè fas avèk Leta ki pral akize w paske ou pa obeyi ak yon òd legal. E lè sa a, ou gen tout chans pou w gen yon kazye jidisyè antanke kriminèl paske ou fè yon deli o dezyèm degre. Ou wè kòman bagay la konplike. Mentnan kounye a, ann sipoze ke ou kanpe, e poutan se yon malveyan ki te itilize sirèn lapolis pou te fè aksyon l, sa w tande a la ou menm ou viktim. Kisa w ka fè nan ka sa a si w anfas yon sitiyasyon konsa? Rekòmandasyon yo se kisa? Si ou nan yon zòn ou sispèk ou pa twò an sekirite, ou resevwa yon alèt konsa, swa gon machin ki dèyè w la ki ba w alèt ki mande w pou rete, premye bagay ou ta sipoze fè, se konpoze 911 an ijans touswit pou di ou genyen yon machin dèyè w la ki ba w sinyal, èske w dwe kanpe, èske w ka fè machin polis sa a konfyans. A se moman, 911 gen tout chans pou yo voye yon lòt vrè machin polis pou ou, si toutfwa sa k ta dèyè w la, li ta yon fake polis pou evite ke ou menm ou pa nan kouri. Bon, kounye a w konprann. Ann tounen kounye a sou sa k rive Dessalines Joubit alyas Kadilak ke nou tout konnen e nou renmen anpil. Nan ka pa Kadilak la, yo anonse ke misye pa t obeyi ak lòd la. Se sa k fè yo arete l e daprè Luckson Sainvil ki repibliye enfòmasyon sa a ke lòt jounalis pibliye, yo fè konnen yo lage atis Kadilak sou kosyon. Donk, Kadilak san dout pral gen pou parèt devan jij pou l eksplike ki sa k fè li pa t obeyi ak lòd sa a ke lapolis te ba li pou l te kanpe. Konsèy la se kisa? Otomatikman, w ap kondwi, lapolis kanpe w, ou sipoze ralanti. Sa a se premye bagay la. Ou pa ka kanpe touswit paske si ou frennen sèk, ou ka lakoz aksidan. Ou sipoze ralanti, montre polisye a ke ou vle kanpe. Lè konsa, ou chèche mete w akote, yon fason pou w ka jwenn yon jan pou kanpe, vit ou desann, De men w sou volan an. Mezanmi, sa ekstrèmeman enpòtan. Si w gen yon mouvman pou w fè, swa w ap desann vit, w ap fè lòt bagay, asire w ou fè l byen anvan polisye a desann machin nan. Otomatikman polisye a gentan nan vit ou a. Se pa le moman pou w ap chèche bagay nan bwat a gan. Se pa le moman pou w ap fè mouvman foure men nan pòch, pran pèmi. Yo poko mande w pèmi. Pa fè sa. Nenpòt mouvman w fè, polisye a ka jije ke ou se yon menas pou li. E li menm ki gen zam nan men l ki nan majorite ka yo tou brake, malerezman, ou ka resevwa plizyè plon. E lè sa a, se ou pou kò w ki prale. Donk, li enpòtan pou men w an evidans. Se sa k fè polisye yo toujou mande sa, mete men w an evidans. Fò l gen kontwòl de men w pou l gen kontwòl kisa w ap regle. Donk, lè nou sou strès, on machin polis rete nou, fasilman, nou anvi di, kèt! Bon, m gentan pran dokiman m met prè, san yo poko mande w, wi. Bon, m gentan, dokiman w gen dwa te nan ti pòch ki devan, li gen dwa te nenpòt lòt kote. Se pa fòt ou, podyab ou sou strès. Men pa fè sa. Polisye a kanpe w, de men w sou volan an, lè l fin rive sou ou, li gen kontwòl ou, kounye a, li pral mande w sa l vle mande w. Li ka mande w pèmi, li ka mande w asirans, li ka mande w nenpòt bagay, men se li ki pou mande w li anvan menm ou fè sa. Se sa k fè tou, ou sipoze obeyi lè polisye a li mande w pou fè yon bagay. Si l di w desann vit ou, ou desann li. Li mande w pou desann machin nan, ou desann li. Paske sinon, se ou k ap wè l. Men, sa pa vle di sa k rive Kadilak la se yon bagay ki sele, ki kondane. Non, se sa k fè l gen posiblite pou l pase, lè sa rive ou gen posiblite pou pase devan jij, ou pran yon avoka pou al eksplike fè a. E si jij la li menm, li deside ke sa k te rive a se pa t fòt ou, yo padone w, ou pa pral gen okenn kazye jidisyè. Men si jij la pa fè w konfyans nan sa w di a, li jije ke vrèman ou pa t respekte lòd yo te pase a, ou te anfrend lalwa, lè sa a, malerezman, ou pral genyen yon kazye jidisyè e Ozetazini, se pa yon bagay pou moun chèche genyen ditou. Paske se bagay k ap swiv ou pou jiskaske w pati kite tè sa a. E menm lè w pati kite l, nan dosye w ap toujou genyen tout enfòmasyon ke w te fè yon zak malonèt. Se yon sitiyasyon ki tris, ki mande anpil prekosyon, men tou, kareman, ki ka rive nenpòt moun. Sa montre a ki nivo sistèm Ozetazini an se yon sistèm ki konplèks. Pafwa w ka menm anvi di kèt, pito m te ret ann Ayiti. Paske gen de bagay ann Ayiti ou konnen ki pa egziste ditou. Malerezman, Ayiti, sa koz tou gon pakèt dezòd, moun fè sa yo vle, jan yo vle. Lapolis rete nèg la, bon, li te ka desann machin li, li souflete polisye a menm. De ka ki rive deja.